Hey tout moun, sa k ap fèt? Èske nou anfòm? Si nou wè kè m kontan jodi a, nou ka wè m vrèman jovyal, se paske mwen pral pale de yon sijè ke mwen vrèman renmen. Jodi a, m ap pale de 4 detay ke fi gade kay gason lè li rankontre l pou la premyè fwa. M ap pwofite remèsye tout moun ki te abòne avèk chanèl mwen an semèn ki te pase yo. Ou menm ki poko abòne, m ap envite w pou abòne sou YouTube ansanm avè m, Facebook, Instagram. Pa bliye kite yon kòmantè nan videyo yo epi pataje l. Pa bliye kite yon like. Premye ti detay yon fi gade yon kay yon gason lè l rankontre l pou la premyè fwa, se stil vestimantè l, kòman li abiye. Pafwa nou menm fi nou renmen wè gason ki fre. Aparans lan vle di anpil bagay. Fòseman nou pa detèmine kiyès moun nan ye paske ou pa konnen moun nan. Men fason moun nan abiye vrèman enteresan. Se youn nan premye bagay ke fi vrèman atire kay gason lè l rankontre l pou la premyè fwa. Dezyèm ti bagay ki enterese yon fi kay yon gason, se a kisa nèg la sanble, kòman li ye, èske li gen yon bèl ponyèt, èske kòmsi m te ka di w li gen yon bèl tay, paske nou menm fi nou vrèman atire avèk nèg ki gen yon bèl pekto, paske nan bra nèg sa nou santi nou an sekirite, nou wè nèg sa ka pwoteje nou, ka defann nou nan kenpòt sa nou ta ye. Nou vrèman renmen sa kay yon gason. Twazyèm bagay ki fè yon fi krake lè l rankontre yon gason pou la premyè fwa, se vizaj li. Se zye nan vizaj li, paske fi renmen zye anpil nan vizaj gason an. Èske li gen yon bèl zye, yon bèl bouch, yon bèl souri? Fi vrèman renmen gade sa yo kay gason li rankontre yo pou la premye fwa. Sa yo mèt di se primòdyal lè yon moun ap gade w. Paske li pa senpleman ap gade w pou gade w, se paske li atire de yon bagay lakay ou. Vrèman vizaj la li vrèman enpòtan. Si w mòch, fi a p ap gade w, si w se yon moun ki lèd. E sa ki enterese l, li pa pral gade yon moun kòmsi pèdi tan l ap gade yon moun ki lèd. Depi w wè l gade w konnen ou gon bagay ki atire l lakay ou. Katriyèm ti detay ki vrèman atire yon fi lè l wè yon gason pou la premyè fwa, se atitid gason an, kòman li konpòte l, kòman li ye, kòman moun sa aji anfas li, an piblik ou lè l ap pale ansanm avè l. Èske se yon moun ki fè tèt li konfyans? Èske se yon moun lè l ap pale, li si li konn de sa l ap pale a? Se pa yon moun ki ap voye monte. Atitid yon gason, se sa ki detèmine kiyès gason ye. Èske se yon gason, kòmsi m te ka di w, ki tèt anlè? Èske se yon gason k ap pale pou pale? Fi vrèman renmen lè yon gason, kòmsi m te ka di w, gen konfyans nan li menm, konn de kisa l ap pale. Se pa yon moun k ap pale pou pale. Se la mwen t ap kite ti videyo a. Ou menm, si gon bagay ou wè mwen pa pale, ou ka di l nan kòmantè. Di kisa ou renmen kay yon gason lè w wè l pou la premyè fwa. E m ap remèsye tout moun ki ap gade videyo a. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, epi ou ka pataje videyo a tou. Pa bliye abòne.